Sa vle di, Lil Max ap travay avèk Elbe. L ap travay ansanm avèk Elbe. Elbe sa, se pi gwo chèf gang ki ka genyen nan blòk li a. E se yon kriminèl misye ye. Se misye ki tiye pi fò moun ki nan zòn nan. Ok, sa vle di. Lil Max menm tiye Popo. Paske se bandi yo pa jounalis. Ou pa kab esplike madanm nan. Si l bezwen konnen li pral nan katye a menm. Ey, ti bout chèf! Ou pa kab vin moute sou mwen jan w vle la non. L ap esplike m yon bagay, ou pa ka tande l vire moun do w ale. Alepòk nou t ap mennen ankèt pou nou t ap kraze zòn nou te vin bò lakay nou souvan. Kounye a la, kounye a la gade jan ou friz nou nan solèy la. Si e pou ou m pa t ap janm met ti chemiz, bout pantalon ou t ap kite m mete. Kiyès ki fè w mete l? Kiyès ki fè w mete l? Ou sonje yon epòk ou t ap di m, oh, bra dwat nou, bra dwat w ap ye. E sa w t ap di m wi. Ey, talè, jis kounye a, Lè m gon lajan tonbe m rele nou m ba nou l ki pou bèl figi nou m ba nou l. Bon, ti 1000 goud w ap lage nan men nou. Ebyen m pa ba nou pou bèl figi. Madam bon m di w, jan ou menm ou wè depi a 13 ans ou mete zam nan men nou an, yo te pran swen w, ou t al lekòl, nou menm si w te kite nou a 13 ans, ou pa konn, ou pa t konnen, ou pa t konn fiti vi nou non. Si w te kite nou a laj de 13 ans nou an, nou te kontinye etid nou madam, ou pa konn kiyès nou te ka devni nan sosyete a non. Ou t ap gentan mouri paske paran w pa t ka ba w menm yon diri blan paran w pa t ka ba w. Wi, m konsyan manman pa t ka, paran m pa t ka ban m yon diri blan, men m fèt nan yon fanmi ki pòv, men yon fanmi rich te ka fèt nan mwen. Ou seryez? Ki rapò, ki rapò sa gen a pèdi lavi m? An ou pa konnen depi yon moun antre nan brigad y ap touye l kanmenm? Mwen fè l e pou zòn mwen ke m fè l wi. E pa yon bagay ke m chwazi ret konsa ke m fè l non. Tout lòt yo e pou zòn yo yo fè l wi. Ok, m ka mete w klè de sa. E pa konsa ke m rantre pran sa ke ou wè m, ou tande ke m ladan l lan. Tande, se yon bagay ki trè planifye. E se pa yon bagay k ap fèt a tèt cho tou. M pa fè l pou m deranje lòt moun nan sosyete an. M fè l pou m jere zòn mwen, pou m pa chwazi kite l pèdi menm jan lòt zòn yo pèdi a. Sa vle di ou panse sèl ou menm ki ka jere zòn ou? Ou konnen moun zòn ki bay zòn, pa vre? Wi. Si mwen menm ke m livre, ou pa konnen se yon dezòd l ap vin sanse vin ye? Wi, m konprann sa w di a, men sèl ou menm pa ka fè anyen pou zòn nan. Sa vle di se pou sa ou te chwazi jwenn avè m la pou te rakonte m sa. Wi, m pa renmen sa m nèk fè de bagay nan kounya la mwen m pa dòmi, m nan pwoblèm, m ap di bon nan kisa lòt foure kò l la. Antouka mwen m pa nan bagay sa, m pa ladan l. Ou wè si w antre nan bagay sa, w ap chwazi swa relasyon mwen menm avè w, swa brigad ou an. M ap kite w, w a chwazi tande. Paske m pa pral mouri pou ou. Ou konnen depi mwen nan bagay brigad sa yo, l pa bon. Si w pa t gate avni m konsa, m pa t ap nan mawon jounen jodi a non. M te ka lib wi. Madam m ap fè w konn sa. Ou wè sa m vle a depi w pa vle, w ap nan cho. E m ap lage tout bagay nèt. Kounya w fè m menas? M oblije fè w menas paske sa m vle a w pa vle. Si w pa dakò avè m, m di w sa deja madam. M ap gaye gaye sa nèt. Ale, w pran bwat la pou deplase, wè si w deplase, anvan w rive anba m ap fè fann tèt ou. W ap tande sa m ap di w la. Tèt kyès? Debès. Kounya la ou fin chèf. Ou fin chèf, ou imilye nou, ou bliye nou, si nou egzis, ou bliye egzistans nou. Kounya ou di w ap fè fann tèt mwen. Depi w deplase la, li p ap bon pou ou. Ou konn sa k genyen? Nou konnen nan moman an la, bagay yo pa tèlman dous pou mwen. M pa bezwen konn sa k dous, sa k anmè. Paske w ap degaje w, ou pral sou kanè w, jan w konn fè pou w jwenn zam pou ba nou an, w ap fè menm jan tou pou ba nou sa n mande yo. M pa bezwen konn kisa w pral fè, m pa bezwen konnen, m pa bezwen likid pou dayè. Se likid ou e dèyè nan biwo ta pral foure m la, e pa sa. W ap ban m randevou pou m vin chèche sa m ki bezwen an. Ou pral labank, w ap fè l. Ou ban nou zam deja kounya nou pral kòmanse kraze biwo leta. Kòm se leta ki ban nou zam nap kraze yo. E sa w te bezwen? Kòman w pral kraze biwo leta? Yes nap kraze. E nap di kiyès ki met zam nan men nou, kiyès ki fè nou moun nou ye jounen jodi a. Men sa m ap fè pou nou. M ap fè kèk tchekòp pou m wè si m jwenn sa nou mande a. Men pa panse se presyon pa nou an non pran. Kòman w ye? M anfòm wi. Kòman w di m kòman m ye konsa tankou e matlòt ou an? Ou te vle m nan griyen dan avè w? Ou te vle m pale byen ansanm avè w? Pandansetan m gen yon plizyè jou m pa janm tande w, m pa janm wè w rele, ou pa pran apèl mwen, m pa konn kisa w ap regle, ou di m konsa ke kòman m di w kòman w ye konsa. M te fè yon semèn deyò. Ou te fè yon semèn deyò, men pa bliye m se meyè zanmi w. W ap soti fè plizyè jou deyò, ou pa menm di m sa menm. Ekri w, rele w, m pa janm jwenn ou nan telefòn. Kounye a ou te vle m vin pa ta grendan avè w. Kijan w wè amitye sa? Kote w te ye? Kòman kote m te ye a? M t al fè yon semèn deyò. Wè li fasil pou di kòman w te, kòman kote w te ye a ou t al fè yon semèn deyò. Si se mwen menm ki te fè w sa, kòman w t ap reyaji? M pa t ap janm ka fè m sa tou non. M pa t ap janm ka fè w sa, ou gen dwa pou fè m sa, m pa gen dwa pou fè w sa. Ki mal mwen fè? An mwen ba nou lajan, mwen fè nou moun nou ye a kounya w di m ap fè mal. Poukisa w ban nou yon lajan k ap fè nou mal? Ou pa t ban nou yon pawòl k ap fè nou byen pou n avanse pi byen. E pa mwen k pou te mete nou lekòl pou nou te avanse non. Men ou menm, ou te deja devan nou. Ou te deja devan nou, poukisa w pa t di nou chèche chemen edikasyon pito? Poukisa w pa t di nou al nan kou, al aprann plonbri, al aprann karelaj, oubyen al aprann fè likid, al vann dlo nan lari a? Ban m di w yon bagay Demes. Manman w kale w lage w sou tè a. Se pa mwen ki ta pral fè edikasyon w. E pa mwen ki ta pral voye w lekòl pou te fè moun ou te vle ye a. Mwen jis bezwen yon bagay, Epi m fò fè l pou mwen kisa ki rapò m gen ansanm avèk manman w? An se sa w di, men pa bliye lè yo t ap ame m nan, manman m pa t konnen. Manman m te jis enkapab, li pa t ka voye nou lekòl se vre, men li pa t janm mete yon move panse negatif nan tèt nou non. Oke, poukisa se zam ou te ban mwen? Poukisa ou pa t di m tou al vann dlo, al aprann medsin? Li t ap enpòtan pou nou. Madanm, alepòk sa, m kwè lise te nan 150 dola. Poukisa w pa t peye lise a tou? Lè w ban nou zam nan, ou ban nou plis ke 1000 goud alepòk. Pou w te ka peye lekòl la, pou nou te jis bezwen kraze may nou. Kraze may nou. Ban m di w yon bagay. Ou sèvi avèk yon moun ki bezwen e ki sa l gen bezwen. Lè m te pwopoze nou sa, nou pa t di m nou te bezwen lekòl. Nou te di m nou te bezwen lajan pou nou manje, pou nou te abiye. Paske nan moman n te grangou. Si nou te di nou te bezwen lekòl, nou t ap peye lekòl pou nou. Pa fè m sa e pa vin fè m moral. Al jwenn manman nou ansanm avèk papa nou pou nou repwoche. Ebyen ok. Telefòn mwen pa t nan men m, m te sòti san telefòn. Ou sòti san telefòn, ou menm jan w atache ansanm avèk telefòn ou, ou te kay mennaj ou? Li te ka yon bagay konsa tou wi, ou pa janm konnen. M di w m t al fè yon semèn deyò, m pa gen tout sa pou m di. Ok, jan w renmen foure de pye w nan relasyon moun, w al lakay mennaj ou, ou pa ka rele m ou di m sa antanke meyè zanmi w. E te mwen menm, e te mwen menm ou ta vin fè pale anpil lakay la. Talè bèt a kòn, kòman w fè anlè konsa? M ap pale bagay serye ansanm avè w, w ap fè blag. Mwen k te di w e kay mennaj mwen m t ale? Ki kote w te ye? Ou te ban m mennaj sa? Oh! Ou bwè, ou fimen kounya? Mwen k te ba w mennaj sa, m konn abitye ba w mennaj deja. An, ou kòman ou ka konprann sa? M se zanmi w, ou fè tout tan sa yo deyò, m pa konn kisa w ap regle, m pa konn kote w ye, m pa tande w kounye a w ap di m konsa ke, oh, si se mwen ki te ba w mennaj sa. M pa konprann. Bon, m di w, ou pale twòp. M ap pale, ou gen devwa pou tande m paske mwen menm m ap pale. Oh, ma mère chérie. Ban m di w yon bagay. Ou wè si se te konsa sa pwale, men menm m pap pran l nan men w. Kòm se sa ou di nou, ebyen mwen menm jounen jodi a, m pa vle sa k ap vin dèyè m yo sòti menm jan ansanm avè m. M pa vle timoun k ap vin yo pou yo swiv mwen. Mwen menm m vle pwoteje yo. Ban m zam pou m ba yo sekirite nòmalman. Wi, Pa fòse moun fò m detwi Elbe pou timoun yo ka Pa fòse moun non, ou gentan ilegal deja, nou pral kòmanse boule lekòl, boule biwo leta yo. E sa l ban nou fè? N ap jwenn kòb anndan yo. L ap chache akote sa, n ap tande l, n ap tande l pou l fin pale. Bon, l gentan ban m kè bandi, m pral chache bon moun ki bon, l pral janm renmen m. Deja kè bandi deja. Ou di la, e bèl biwo jwenn pou chita pou fè kòb, m ap boule yo. Ou konnen ti bout chèf, depi lè m pa menm mwen pale kaka. Ti bout chèf, ann poze madanm nan fin pale. Se m pale, papa. Ti bout chèf, ou konn sa k genyen? M ap voye kòb la pou nou. E m ap ba nou 3 zam nou mande a, e pa mande m ankò. Dayè, wè si nou bezwen plis, nou pral tann lè gen eleksyon, n ap revoye m nan eleksyon, lè sa a, n ap jwenn sa nou bezwen yo. Oke? M jalou. M jalouzi pou kiyès? Pou ou? Antouka sè m gon bagay pou m di w wi. Men menm tou m gon bagay pou m di w. Ou mèt di m sa w ap di m nan avan. Oh, bon di w gon bagay pou di m. Lè w vin m di w mèt pale. Kòmsi m wè w anvi pase m lòd. M deja pa nan sèk ou deja. M gon zanmi. M gon moun m rankontre, but Nou vin alèz, n ap pale yon ti zanmi m. Kòmsi m gon nouvo zanmi. Ou gon nouvo zanmi? Kòman yon nouvo zanmi? Ay di zanmi. M pa ka gon zanmi? Ou sèl mwen sipoze gen kòm zanmi? Egzakteman. Ou wè li alèz pou di egzakteman. Pandansetan, mwen menm ki pran w antanke meyè zanmi m, ou fè tout tan sa yo deyò, m pa menm konn ki kote w ye. Antouka, m gon zanmi. E zanmi m ou ye, m pa vle se lè w kwaze avè m nan lari pou w al mande m kiyès sa. Bon, ki zen? Ki zanmi l ye? Fi oubyen gason? Fi? Se pa jan m ye avè w la non. Li pa jan w ye avè m nan? Nan ki sans? Kòman? M pa konnen. Yon ti zanmi. Oh oh. E pa zanmi kòmsi jan mwen menm ansanm avè w ye a. Yon zanmi, yon zanmi, yon demwazèl. T ap koze avè m. Epi nou t ap pataje. Nou t ap echanje de mo. Kòmsi youn arive konn lòt. Epi tou, nou renmen. Men kaka. Se sa m di. Kote w ye w ap goumen pou w nan pi gwo plas. Depi m bezwen zam se ou pou m mande. Kèlkeswa sa n bezwen an, se ou n ap mande. Nou pa mande lòt moun, nou pa gen lòt moun pou n mande. Mwen byen di w. Pral gen eleksyon, mwen pral re retounen nan eleksyon ankò, nou menm nou pral travay ban mwen pou nou refè m eli. M pa bezwen konn, m pa bezwen tann se lè eleksyon pou m bezwen bagay pou m mande w li. Ok? Se avè w m ap travay, se ou se ou ki mete m nan pozisyon ke m ye a, kèlkeswa sa m gen bezwen, m ap mande w li. M pa bezwen konn sa w ap fè. Sa vle di la love ou nan madivin? Yo! An ou renmen fanm? Kòman madivin nan menn? Epi pa janm di sa w di a ankò tande baz. Kòman madivin nan? M byen vin pran kòlèt mwen. Epi sa pa rele madivin. Madivin se ti bagay. Yo! Sa rele lesbyèn. Epi tou, n ap fè eksperyans menn. Ki pwoblèm ki gen nan sa? M mete w sou pouvwa, se ou menm ki ban m zam, ou ame m ilegalman, depi m bezwen bagay fòk ou ban mwen. Tout avè n ap fè kidnapin 100 000 dola. W ap okipe fanm ou voye pitit ou a lekòl aletranje nou menm nou nan pousyè a la. Gade chanm ou. Sa friz gade chanm ou. Enben ok, nou mèt ale. M ap rele enspektè lan epi pou m ka jwenn ansanm avèk li. Eli mas la. Eli mas la, sa w ap fè avè l? M ap rele enspektè lan pou m ka jwenn ansanm avè l. Epi n ap rele m pou nou fè m konnen sa k sòti. Talè, Sa vle di, si m byen konprann, tout moun ke mwen menm m ap chwazi pou m renmen, se ou menm ki pou chwazi yo pou mwen, se ou menm ki pou di m men kiyès ou vle, men kiyès ou pa vle. Men love ou pa ka soti nan masisi pou tonbe nan madivin. Wouch! Silans, arèt avèk bagay madivin yo! Madivin, madivin, madivin. E kwè m di w konsa bagay sa pa rele madivin, bagay sa rele lesbyèn, bagay sa rele eksperyans. Eksperyans. Yes! Epi gad figi bèt a kòn nan. Epi ou pa gen dwa pou di m sa pou m fè baz. Biwo leta yo sou pant wi. Nenpòt ti erè. Ey ti bout chèf! Madanm, ou pa bezwen ap plede di ti bout chèf, ti bout chèf. E nan solèy la, lè m ap boule l ou p ap konnen. Madanm ale wi. Ou gen sèlman demen si Dye vle devan w avèk apremidi a la pou deside. Epi kontwole devan, lè n ap sòti pa di se lakay mwen nou sòti. Shit man! Wi alo, enspektè Reben? Anfòm, anfòm. Ok. Non, e pa pou anpil bagay non m rele w. Èske w rekonèt yon sèten de Lilmas, yon polisye m tande ki nan venntwazyèm? Ok. Enben m ap mande w yon favè. Ou wè misye, w ap revoke l ban mwen. Kounye a Lòvi gen zanmi, li fè prezantasyon a zanmi, zanmi koze avè l, li renmen avè l. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Talè Lòvi, pandansetan mwen menm, depi tan m dat m zanmi avè w, ou pa renmen avè m? Talè, tèt ou cho, ou malad? Figi ti vòlè a, li wè m li panse m pa wè l. Yo! Wè, depi w fè yon pa la m eksplozè w. Ok, m ap tande w, sa gen de nouvo? L ap pati oubyen sa k pase? Bagay pati sa. Kòm se ti gason al fè lekòl nan bagay brigad. Brigad? M deja gen pwoblèm, mwen tèlman m sezi, kòmsi. Ou fè m sezi. Brigad. Ok, m sonje lè m t ap pale w lan, kounye a w wè, m te di w jan de moun sa yo e pa bon moun yo ye. Lè w wè moun sa yo leve nan geto an, kanmenm yo gon bagay k ap swiv yo. Si jodi an ou wè yo pa vin sa yo ye a, demen si Dye vle, kanmenm y ap fè l. M te pale w, m te di w sa. Moun sa yo pa pase pou bon moun. M te di w sa. Brigad se pa moun, li pa kenbe zam nan men l. Li ka tire nenpòt moun, menm ou menm lavi w an danje wi. Ou pa konn sa? Li ka pran pòz Pa bliye, pa bliye de kiyès m ap pale w non, jan m wè w gentan pran dosye a pou ou la. Kote tèt ou ye piti? Ou pa ka tande m dat m ap pale w, m gen nenpòt 5 mwa depi m ap pale w. Pou relasyon, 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 ou pa janm tande. Kè, m pa konprann ou. Ou vrèman nève m. M panse m te ka diferan. Kòman l te ka diferan? Ou nan kè l? Lè l avè m li pa montre m sa yo non. Wi, li pa montre w sa yo, ou konn sa k nan kè l? E sèl Bondye ki konn sa k nan kè lòm wi. Antouka, m te gentan konn sa w pral di. M pa t menm bezwen mande konsèy. Bon, ou te gentan konnen pou te rele m, ou pa t bezwen rele m, si w te gentan konnen ou pa t rele m, mwen m di w m pa dakò. Panse w ka mawon menm? Ou pa t konn sa non bòdè. Ou pa t konn sa ditou. Gad jis kote w vin pase. Gad jis kote w fucking vin pase menn. Bagay sa w ap di m yo la pa gade m non djabi menn. Kot, yo, kot kòb mwen an menn? Kot kòb mwen an zanmi? Kot kòb mwen an frè? Sa vle di pou 500 goud ou oblije prive m lari an m pa ka mache nan lari a. Yo, konbyen fwa m di w te mèt te 10 goud menn? Konbyen fwa m te di w te. Yo, m pa jwe non pa Sizàn. Naldo ap gad la, Naldo pa jwe non pa nèg. Ou menm e li k te vin sou sa? E pa yon moun ki te di w sa? Kòman w santi w kounye a? Kòman w santi w pou w nan relasyon moun nan pa di w, li pa di w si w pral nan brigad, ou santi w nan relasyon la, wi relasyon ap mache? Èske w santi w nan relasyon? Mwen mwen menm finalman si w vle zanmi m mwen di w sispann avèk relasyon sa a depi w bezwen zanmi m. E ou ka fè m pa met pye lakay w ankò non. Ou ka fè m pa met pye lakay w ankò non, m di w sa mwen menm. Bon, jiska mentnan se paske m an dout ki fè mwen di sa. Rete pitit. Se pa sèl ou ki nan apatman nan. Men se paske ou nève m, ou tèlman nève m ak bagay relasyon sa yo. M gen pwoblèm avèk relasyon sa a. Ou se pwoblèm. Chaje. M tèlman pa wè relasyon sa a. Gade sa kraze non. Oh, sa vin fè la? Oh! Kiyès sa? Sa w vin fè la? An Gaël, ou te konnen l t ap vini? Ou te konnen l t ap vini, ou pa di m sa? Ou te konnen moun nan t ap vini, pwoblèm fèt. Ou deja di m nèg mwen deja nan brigad deja, sa vle di ou vin avè l pou l tire m, pa vre? Ou vin avè l pou l tire m. Kòman pou l tire w? Pou l tire m. Mwen m sezi wè l tou. Kòman w sezi? Ou te byen konnen. Ou t koken nan kò, ou te byen konnen. Ou te byen konnen. E ou sa w vin fè la? Sa w vin fè la, Mado? Gaël serye. Kòman sa? Ou t ok, ou t al nan brigad, ou te di l ou t al nan brigad, èske w te di l? Èske w te di l? Gaël, m pa konprann. Sa w poko konprann? M antre nan brigad, depi di m ap tande w nan brigad, si pou moun antre nan zòn fòk ou bay aksè. Gaël, sa se bagay ki gen rapò a vi pèsonèl mwen. M pa kwè si te. Mesye, m pa konn. Madam. Ou poko ka antre non, ou poko ka antre. Madam. Gaël se zanmi m li ye, mwen menm zanmi m, nou zanmi depi tou piti, nou fè tout klas nou ansanm, si yon bagay ap mal pase mwen menm m ka reponn se kòmsi manman l mwen ye, se sè m li ye. Men Gaël se madanm mwen. Madanm ou, kilè w te marye? Lòt bag ou. Madanm ou, kilè w te marye? Kilè w te marye? Silvouplè wi, Gaël silvouplè. Mwen pa konnen si se fè yo fè w sa, m pa konnen, m pa konnen si se fè yo fè w sa. M pa ka konnen, mwen vle konnen. Gaël, m ka rantre chita? Kòman pou l antre chita? M pap ka rantre chita. Kòman pou l antre chita? M pa ka dòmi nan nwit, bagay sa ap ban m pwoblèm. Gaël. Kòman? Talè! Yo, ou gen odas men, wè wòch sa men. Yo, m pa frape w a wòch non men. Ban m retire linèt lan pou m gade odas ou pi byen men. Yo! Ou wè m pa nan tete lang ansanm avè w la baz. Ou gen yon grenn bagay ou pral di m la, kilè w ap fucking ban m kòb mwen men. Tande men. Reflechi. Chak lè m mande w kòb mwen reflechi. Mesye, mesye, yo pale cho non men. Gade yon kaka mesye, gad misye, gad misye, gad misye, gade l ap gade mwen. Chak, ou pa gen lendi, ou pa gen madi, ou pa gen mèkredi, ou pa gen chak jou non men. Gade yon kaka m twouve m men. Ou pa manje men, ou pa bwè men. Ou pa konn lè yon moun di w li pa gon bagay men. Sak fè w pa genyen l? Sak fè w pa genyen l? Paske m pa genyen l men, paske m pap vòlè baz. An e vòlè w tap vòlè? Vòlè pou ta vòlè pou ta genyen l men. Yo, wè baz. Ou konn plis pou kisa men. Wè baz, ban m di w yon bagay. M te ka padone w, m te ka ba w chans wi. M kite kòb la pou ou wi baz. E paske yo, ou fucking fè non m sal nan koze masisi menn. Gaël! Koman pou antre chita? Ki kote? Gaël, silvouplè wi, silvouplè, silvouplè. Ou te byen konnen l t ap vin la. Si w pa t konnen l t ap vin la, l pa t ka antre la konsa. Ok, talè, lè m t al kote w la, m te mande w sa w al fè la, m tande w ap pale avèk la. E sa w vin pale m la? Gaël, se sou sa m vin pale ansanm avè w. Ou sipoze ban m aksè a rantre lakay ou. Kisa w vin? Kòman pou l ban aksè a? Mwen menm m pa aksepte, mwen menm m pa aksepte. Mwen depi lè m te wè l, depi lè Gaël di m li gon moun nan, depi lè l vin avè w la m te gentan wè w pa bon moun mwen menm. Moun sa ki mete nan, ki bagay sa? Mande w apatman? Ebyen la byen bon, na kite bò isi an la. Oh! Madam, madam, ou pa konnen m ase. Ou konnen m ase tou? Èske w konnen m ase? Men m pa wè pou ki rezon. Èske w konnen m ase? Gaël se zanmi m li ye. Gaël se zanmi m li ye, m pap kite l tonbe nan tou sa. Men ki tou Gaël pral gen pou l tonbe an? M pap kite l. Depi sou figi w m gentan wè w pa bon moun. Depi sou figi w m gentan wè w pa bon moun. M pa vle w di sa. Men mwen menm poko fin konfime sa yo di m nan. Poko fin konfime epi w te rele m? Sa w te rele m pou fè la? E ou k rele m wi, e ou k rele m pou di m ou gen bagay pou di m wi, se sa wi. Sa m gen bagay pou di yo. Mesye m pap antre la m fini. M pap antre la. Lè m pa menm konnen si l anfòm menm, m pa menm konnen si l pa gen bagay sou li menm. M pa menm konnen. Lavi m sou kont ou la wi. Lavi m sou kont ou la. Si w pa vle m tonbe sou kont ou, mete pou mwen andeyò. Mete pou mwen andeyò. Gaël, m pa gen pou m ale, ok? Sa m gen Ou pa gen pou ale? Ou pa gen pou ale? Ou pa gen pou ale? Madam, madam, sa m vin di an. M konn Gaël an bon wi. M konn Gaël, m konn Gaël an bon. M pa jije sa. M konn Gaël an bon. Tande, m pa jije sa. M pa kwè w renmen. Men m kwè ke menm ou menm ou ta sipoze tande. Èske nou tande sa l ap di a? Tande. Gaël, Gaël, silvouplè. Tande. M vle w ban m aksè a, ok? Sa m vin di w lan trè enpòtan. Sou sa ou fè madam nan ap jije m nan pa sa ditou Gaël. Sa w tande a e pa sa l ye. Sa w tande a e pa sa. Konbyen sanble a sa l pa sa? Konbyen sanble a sa l pa sa? Kòman l pa sa? Ou oblije ap jije m san konnen? Mwen m depi sou figi w m gentan wè pa bon moun. Gaël, Gaël, ou oblije fè madam nan vann. Kòman mwen k sal non menm? Kòman w fè mwen pa sal nonm nan menm? Lè w te vin dèyè kòb la nan menm lakay la, m pa t di w, m pa t di w ale m ap jere sa. Se pa ou menm ki te ret la w ap fè eskandal. Djaby ban m di w yon grenn bagay menn, ban m di w yon pawòl baz. Ou konn sa k fè menn? M di akoz de ou menm menn. Si w te kale m lajan m lè m t al dèyè kòb mwen nan men w lan, masisi w la menn pa t ap pwomèt mwen lajan. Yow e nan baz mwen ye menn. Si w te ale lè m te di w ale an tou, li t ap vin jwenn ou. Sa banm sans. Yow, nan baz mwen, nan baz mwen pandan m ap bwè gwòg mwen ye menn, masisi w lan vin ban m deran vin lonje kòb ban mwen kareman. Yow, ou menm ki dwe m oubyen masisi w lan? Oubyen ou menm ki voye l menn? Ebyen ou k te asepte Ou k voye l menn? E ou k te asepte kondisyon ansanm avè l. Mwen k te asepte kondisyon. Yow, yow frè, ou gen pou devwa banm kòb mwen tande frè m. Jan w pran afè brigad lan. Mesye, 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 ou pale twòp, mesye. Silvouplè, ou ka kite, ou ka kite pòt la mwen, silvouplè. M bezwen Gaël pou m pale yon bagay avè l. Èske ou ka kite pòt la mwen? Èske ou ka kite pòt la mwen? Talè m rele polis la, m fè m pran la. Èske ou ka kite pòt la mwen? Oh, madam. Èske ou ka kite pòt la mwen avan m rele polis la? Fò m pran nan men m. Èske ou ka kite pòt la mwen? Kite pòt la. Gaël, se avè m nan relasyon wi Gaël. Gaël. M ap pati, m prale, m ap kite kay la. M prale, m pral lakay mwen wi. M pral lakay mwen. Ti tande. Mwen menm mwen di w mwen pa aksepte Gaël. Kote tèt mwen ye? E fè konsa. Nan kisa w ye? N ale. Nan kisa w ye? Madam, Gaël, menm si w pa ban m aksè. Pa rele m madam epi. M pa konnen w. M pa konnen w, m pa konnen w. Ok, demwazèl, ou pa konnen m. Jan ke m te. M pa konnen, m pa konnen w. Pale. M pa konnen, m pa konnen w. Wè jan w ap jije a, e pa sa l ye ditou. Afè w tande bagay brigad lan, nan dimansyon l ap mete l lan, e pa sa. Gaël, Gaël, tande. M pa nan brigad pou fè moun mal. Ok, ekout. Talè. Antanke mennaj ou, swadizan di mennaj ou, pran pòz di se mennaj ou, pandan se tan m konnen si w pa chaje lòt moun deyò, ou di se mennaj ou, epi tou, ou antre nan brigad, si w te respekte l, ou ta di, a Gaël, m ap antre nan brigad, Gaël te ka di w, a wi m prale oubyen m aksepte pou ale wi, oubyen rete wi, Gaël te ka di w sa. Antanke mennaj ou pa respekte l, si w te renmen l ou pa t ap fè sa, ou pa t ap fè sa, se sa m vle fè w konprann. Gaël, m pa t konnen w te gen jan de zanmi sa yo non. Eh! Mesye! Sa w di la? Kisa w di la mesye? Sa w di la? Gaël, se ou k fè tout bagay sa yo wi. Se ou k fè, se ou k fè moun ou a trete m de konsa wi. Se ou menm ki fè sa. M regrèt mezanmi. Men madam pa trete w de mal, se ou k chwazi ap jije m san konnen. Gade, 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 mesye, gade. Kòm vin ka yon jèn fanm, mennaj la di mennaj ou gade ami yo. Si w te ka pale ansanm avè l pou l retounen ansanm avè m, ou te ka bay kèk dyalòg pou l retounen ansanm avè m, m t ap met 50 dola sou kòb lan pou ou menn. Ki fason w ap ban m la menn? E di m di w pou w lave m nan bagay kaka bagay masisi w la ye menn. Misye ap pale m de madanm. Jere koz ou avè masisi w menn. Kòman, ki bagay masisi misye ap pale la menn? Bon m di w madanm mwen menn mennaj pa pale de masisi. E pa yon masisi m te wè ki te di l ap sesi l ap se lòt bon e pa avè l w ap bay deran menn. Sa misye ap vini. Sa w ap rakonte m la? Tribinal m ye menn, sa w ap esplike m la menn, bagay fanm ou se se. E kòb kay m dwe misye wi menn. Sa w di m la, ou wè pandan w fin ban m vèsè w la menn, ban m ba w vèsè pa m nan kounya mwen menm. Ou wè frè m, ou wè si w te ka al kote nèg mwen yo baz, patnè m yo, ou t al fè konnen ke m pa masisi menn, ou wè kòb ou dwe m nan m ap retire 50 dola pou ou baz. Gaël. Ou kote w soti? Kote w soti? Ban m mande w, kote w soti? Ou gen pou mwen gen pou bon pou vre. Ou byen sanble avè m. Bon menm si, menm si Gaël pa di m sa, m pa nan bò tou. Paske sèl la pou bay jan de moun sa yo. Sa gen, gad koze. Madam. Silvouplè, sispann, madam, madam. Gaël, jounen jodi a, si yon moun ap viv nan geto, se move moun pou l ye. Ebyen, ou pa t janm pran sa mal. Tèlman avan m pa t janm pran sa mal. Men Gaël, ou bliye si se la m leve, si se la manman m te chwazi fè edikasyon m, se pa mwen ki chwazi al foure tèt mwen la non Gaël. Se la m jwenn manman m ak papa m leve. Epi tou sispann ou kole sou ti pye kòk mwen menm m di w pou pa nan jan de moun tankou w pa ka nan ran zanmi w. Epi tou a pye w vini w wè m pou machin menm san mwen menm mennaj mwen gen machin wi mennaj mwen gen machin cheri mennaj mwen gen machin yon vye bout machin ou kwè m vin ak yon machin menm pyeton epi w panse w ka vin ou ka vin kraze zanmi w la bon ti chans bon tayè ok ban w ti chans pou pale ansanm avèk li pou te rele m se. Gaël, Gaël, babay rete ansanm avèk moun. Men sèlman ou pa wè sa jodi a, demen si Dye vle w ap wè sa, ou gen pou wè sa kanmenm. Depi w wè m t ap pale w de relasyon sa. Ok, babay. Hey. Jèn fi, koze koze konn demwazèl sa. Za.